Konnen atravè de dlo sa a ki pase yè swa a, ebyen yo menm sou bò pa yo, yo sibi pa rapò de yon veyikil. Sa pou yo kite nan espas la. Papo, ou menm etanke chèf de pòs ki toujou ap travay aktif nan kannal la, ebyen pa rapò de priz rivyè Masak ki te an kri yè swa a, dlo a vini li desann, li arive pote ale yonn nan machin ke nou te gen espas la. Se kòman ou konsevwa sa, kòman ke ou wè sa? Bon, se yon pèt nou fè ki pa rete nou alèz, paske machin nan te itil popilasyon an, li itil komite kannal la, li itil nou antanke ajan BSAP. E yè swa lè dlo a pete sou nou la, nou te la, men dlo a pran tout sa nou te genyen. Pase w ap gade ti kay la nou te gen la, biwo nou te gen la, l ale, chèz nou te gen, tout ban nou te gen, tout ale. Machin nan pandan nou pral retire dlo a pete sou nou, nou oblije kouri kite machin nan paske nou pa t ka pèdi vi nou pou machin nan. Nou oblije te pete kouri pou nou wè kòman nou te ka retire kò nou pou dlo a pa t pote nou ale. Ak nan sans sa machin nan nou gade nou wè l, men nou pral fè tout sa k depan de nou, nou pral rele pastè Moïse avèk komite kanal la an jeneral pou yo wè kòman yo kapab ede nou pou nou retire machin nan kote l ye a. Alò, nòmalman, ou di ke pandan ke nou t ap eseye retire machin nan, dlo a te vle al ansanm avèk nou. Sa vle di ke dlo a te tèlman an kou, e pandan nou te nan espas la, menm nou menm tou, nou te ka neye. Nou te ka viktim, paske jan dlo a pete sou nou an, nou pa t panse li t ap pete konsa. E nou pa t prevwa, pa t gen lapli vrèman. Se selon jan dlo a pete sou nou an, nou oblije retire kò nou, e tout bagay oblije ale. Sa vle di se pa mechanste nou genyen, e machin nan nou bezwen l, e tout sa nou te gen ale, sa vle di pa gen anyen nou sove la a, e se pa mechanste nou gen fè nou pa t gentan retire, se pa rapò a jan dlo a te pete sou nou an, nou te pito vi nou ke bagay yo. Ou konprann? Nan sans sa a. Alò nou di, ou di nou pral mande sipò e komite kanal la, presizeman pastè Moïse, pou kapab vin ede nou e retire machin nan kote li ye a. Alò lè nou te konnen kijan ke sa te fini antre nou menm ansanm avèk pastè a, lè machin nan te nan men nou, èske nou panse ke y ap vin sipòte nou nan sans sa? Machin nan toujou rete pou pastè a, machin nan pa pou BSAP, e nou toujou di sa. Machin nan pa pou BSAP, machin nan se pou komite kanal la, w ap wè li gen ajan make BSAP e KPK. Sa vle di BSAP toujou nan kanal la, men pa paske machin nan se pran nou pran, machin nan toujou la, se pastè a ki pa janm vin chèche machin li, men machin nan toujou la. Sa vle di machin nan se machin pa yo, m pa kwè y ap pote neglijans, dayè yo wè dlo pran machin nan, yo tout fè konsta yo wè l. Se ke machin nan y ap ban nou materyèl pou nou retire l, paske gen materyèl pou sa. Ou di machin nan make BSAP e KPK e tout moun kapab remake machin nan make BSAP e KPK. Sa ta vle di ke machin nan i o sèvis oubyen i ni pou KPK, i ni pou BSAP. KPK, e komite kanal la. Sa vle di nou ka bezwen l, yo prete nou, yo bezwen l tou, y ap ba nou. Sa pa yon pwoblèm. M pa kwè sa se yon pwoblèm, sa ka deranje yon moun. E si toutfwa ke komite a oubyen pastè Moïse pa ta eseye e sipòte nou kapab retire machin nan la, se kisa n ap fè? Èske n ap kite l la oubyen n ap. Bon, nou pa ka kite machin nan la, n ap fè lòt swivi pou nou jwenn yon moun ki ka retire machin nan pou nou. E avan jounen an fò nou retire machin nan, paske retire machin nan se li k ap bon pou nou. N ap fè yon fason kanmenm pou nou retire l. Alò, lè nou konnen BSAP se brigad sekirite dèzè pwoteje, alò kòman w konprann sa e kisa sa di pou w pa rapò de rivyè Masak ki desann, li fè anpil dega, dlo ale nan jaden moun yo, anpil pye bwa rache, kòman nou santi nou pa rapò de jan de dega sa yo ke rivyè a li menm li poze? Bon, se yon bagay nou pa ka epanye, lè se Bondye k ap fè travay li, sa yo se travay Bondye yo ye, nou pa ka epanye yo, sèlman n ap mande moun yo pridan, veye priye paske yo di se yon siklòn e lapli ap kontinye tonbe, nou mande pou yo pwoteje tèt yo, paske pa gen moun ki ta renmen pèdi vi yo nenpòt ki jan. Alò nou mande tout moun yo veye priye e lapli ap kontinye tonbe, moun ki rete nan zòn ki a risk yo, e retire tout materyèl ke nou gen, malgre gen anpil yè swa ki pèdi, men nou konnen ti rès ki rete yo pou yo pa kontinye pèdi yo, nou mande yo fè pridan pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a, an atandan ke Leta pran responsablite l. Alò pou moun ki abitye vini nan espas la, yo te konn remake ke nou te gen yon ti pòs la, men pa rapò de rivyè a ki desann, li al ansanm avèk ti pòs la. Alò nou sanse kòmsi te kapab di pa gen kote si n ta vle resevwa yon moun ki vin pale avèk nou oubyen pote yon don pou konstriksyon ke n ap fè a. Alò si w ta vle gen yon mesaj ke w ap lanse bay dyaspora kòmkwa ke nou konnen se yo menm ki toujou sipòte nou nan nenpòt sa n ap fè, se kisa mesaj la t ap ye? Bon, mesaj la kisa l ye, se kontinye sipòte nou pou nou kontinye. Pase yè swa m pa ba w manti, si se pa dal la k sove nou, dlo ta pral avè nou. Se dal la nou monte anlè pou nou wè si nou te ka separe, pwoteje vi nou. Se gras a dal la k fè dlo pa al avè nou yè swa. Sa vle di si dal la pa t koule, m p ap ba w manti, te ka gen nan nou y ap chèche maten, yo pa t ap jwenn nou. Ok, yon dènye mesaj pou n fini ansanm avèk chak moun k ap gade nou la. Mesaj la se tout moun rete vijilan, rete pridan, paske lapli ap kontinye tonbe. Dakò, mèsi kòmandan. Se mwen ki remèsye nou. Ebyen, e nòmalman, mezanmi entènot, jan nou sot ap tande l ansanm avèk nou la, e se deklarasyon yonn nan ajan BSAP yo ki se kòmandan Papo, e responsab chèf de pòs, ebyen, e ki t ap fè ti pale avèk nou konsènan de dega oubyen nou te kapab di pèt ke yo menm yo fè, ebyen, e nan espas la, ebyen, lè nou konnen ke gen yon machin, ebyen, nou te kapab di se machin sa ki te nan men komite kanal la, e yo menm yo te arive, ap fonksyone avèk machin sa a tou. Ebyen, rivyè Masak li menm sou bò pa li, pandan ke li te desann yè swa, li arive bwote e pote ale, ebyen, machin sila. Ebyen, nou menm, nou la sou bò pa nou pou n kapab fè nou viv kòman sa li menm li ye, puiske nou menm nou di nou se je w ak zòrèy ou, nou la pou n kapab enfòme w, fè w rete konekte, viv tout dènyè enfòmasyon ki ap pase nan kanal dirigasyon ki fèt nan rivyè Masak la, medam, mesye. Alò, se konsa sitiyasyon an li menm li ye, zanmi entènot nou yo. Vwala, n ap fè nou viv kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman ke n ap pale la a. E pa bliye ke ajan BSAP yo menm, yo sibi, yo frape pa rapò de dlo sa a li menm ki te desann yè swa a. Yo te gen yon ti pòs ki te enplante la, yon fason pou yo te kapab resevwa vizitè, si ta va gen yon moun ki vin kote yo pou ki pote yon don pou yo, lè nou konnen ke yo gen yon konstriksyon ki an kou la, ki an eskèlèt, ke yo bezwen fini. Alò, nòmalman, dlo a vini, li ale ansanm avèk machin, li ale ansanm avèk ti pòs ke yo menm yo te genyen nan espas la. Alò, se konplètman yon pèt ke ajan BSAP yo menm yo fè pa rapò de priz kanal dirigasyon ki fèt nan. De surveillance des aires protégées. Lorsqu'on parle des aires protégées, donk inondasyon li sipoze konsène nou paske inondasyon li k ap kraze tout è pwoteje nou yo. Tankou la, anviwònman li pran gwo kou la. Anpil pye bwa ale, e si n ap gade, anpil pye bannann moun yo pèdi, plèn nan nou deja gen enfòmasyon ke anpil jaden ale. Donk nou menm kòm ajan ki ap travay nan anviwònman, e kòman nou konte pote kole pou nou kapab repare sitiyasyon sa, menm lè m konnen ke nou pa gen mwayen nan men nou. Bon, jan w di a nou pa gen mwayen pou nou ta fè reparasyon yo, men se Leta a tou an swa ki dwe pran responsablite l. Paske zòn Masak se yon zòn ki rich anpil, se yon zòn ke dlo a toujou vini, men depi an 2010, dlo a te vini konsa, li pa t janm vini ankò. Men jan l pete yèswa la a, se yon bagay Leta dwe gen kontwòl de zòn nan, e pou yo menm yo fè de baraj pou Masak pa kontinye antre nan zòn, sitou Wanament, paske dlo a fè anpil dega yèswa, e n ap mande majistra a pase pou yo vin wè dega ki fèt nan zòn nan, e gen moun ki viktim e nan zòn nan pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm masak sa. Si yo pa rezoud li, m p ap ba w manti, pou gen yon bon jou n ap leve, nou p ap jwenn yon moun. Dlo ap pran nou tout. Yon mesaj, yon mesaj. E nou mande popilasyon an rete trè vijilan. E lapli kontinye ap tonbe, se sa meteyo di. Lapli kontinye ap tonbe, sa vle di nan sans sa nou mande e pou tout moun veye priye e pa dòmi di pou n veye masak paske masak pa nan jwèt. Mèsi. Jan n kapab remake l, nou remake prezans ajan BSAP yo nan espas la, piske nou menm nou konnen atravè de dlo sa a ki pase yè swa a, ebyen yo menm sou bò pa yo, yo sibi pa rapò de yon veyikil, yon machin ke yo te gen nan espas la, dlo a li menm li pote machin sila a ale, medam mesye. Ebyen nou la pou n kapab fè nou viv byen kòman sa li menm li ye, medam mesye. E piske nou menm nou di nou se je w ak zòrèy ou yon fason pou n kapab toujou rete konekte, enfòme ansanm avèk nou, zanmi entènot nou yo. Vwala, n ap eseye avanse, ebyen, nan bò kote ke gabyon an li menm li andomaje.